ti nèg la, menm lè l, tankou, li toujou gon, m pa konnen, li toujou gon dènye move kou anba. Ou te kwè Louko, tout lajounen l devan jij enstriksyon la, lan asasina prezidan Jovenel Moïse. Èske, m pa konprann si n konprann sa. Okontrè, lòt moun ap di w, a, fò yo pa pèsekite Louko. Epi se misye yo do itilize, m pa konnen gen dwa gon deal ki fèt avè l, m pa konnen. Sa e jis yon analiz n ap fè, gen dwa fè yon deal a misye ki di, si w mete dosye Guy Philippe la tankou ou eseye ba l, mete l nan lopinyon ke Guy Philippe gen manda dèyè l, lè sa a, petèt nou gen dwa pa pouswiv ou ankò lan koze asasina 58èm prezidan an. Paske sa fè twazyèm fwa wi Louko parèt devan lajistis sa a pou y ap poze l kesyon. Èske nou konprann sa a? Bon, se misye ankò kounye a la, m pa konn kisa misye gen a Guy Philippe. E l ap fè sa kèk tan, m pa konn kisa li gen a Guy Philippe. Men l ap fè bagay sa kèk tan. M sonje gon emisyon.